Mwen klase granmoun nan. Imajine w, se yon moun mwen di w depi m timoun m ap gade, m ap gade kòmsi ki toujou ap ki toujou ap fè ti fim li, m toujou ap gade l. Dayè, si y ap pran 5 aktris, manzè p ap pami yo. Petèt si y ap pran 10, li ka uityèm oubyen nevyèm. Ok? Se yon moun m di w depi m piti m te konn ap gade, se yon granmoun ki la. Kòman m ta fè bif a yon granmoun? Bon, mwen m tèlman pa gen laj, m toujou ap dèyè mete sou laj mwen. Yon moun ki pral gen 50 an, kòman m ta fè yon moun ki poko menm gen 30 an pou m al bif a Non yon men m pa granmoun? kwè, m pa kwè sa. M M pa kwè l pa gen tout kwè laj sa, Blondedy pa ma gen chère. laj. M panse li kòmanse jèn. Fè respè w tande madanm. E se vre ou gen dwa ap frape men m panse li gen dwa kòmanse jèn. Ou wè pa m nan? Ou konprann? Paske lè w pran Bicha, Bicha kòmanse jèn. Se vre Bicha gen bon ti laj, Non, men men moun Blondedy, yo kòmanse Blondedy te jèn. Lè w kòmanse pran, trè lè w jèn, pran trè Anne, jèn. e ki te nan I love you Anne. Wi, men se sa fè Moun m di sa sa yo, mwen yo menm lè kòmanse jèn, men yo pa gen tout laj sa ou di a vre. Tande, m pa vle moun yo di m ap bif avè l, m pa ka bif a yon granmoun. Se yon granmoun ki fon dezòd, mwen klase granmoun nan. M pa Yon moun dakò ki lè gen nou rele 46 an, moun m pa yo prèske gen granmoun, m 50 pa an. dakò. M pa kwè, m pa dakò lè nou di yo granmoun, fò nou gen respè pou gran yo, paske si yo pa t trase chemen pou nou, nou pa t ap la jodi a. M pa dakò lè nou di se yon granmoun, se Men kòmsi wi, n ap se minimize l. gran, Marshall, fòk ou se yon gran yo fè atis. respè yo tou. Non, men Fòk Marshall, gran ou se fè yon respè atis. yo tou. Ou pa fè respè, ou mèt te granmoun, tout timoun ka derespekte w, paske w pa fè respè w. Vi an se respè, prensip. So, ou Le vle di respect ke ou avant son tout. timoun piti devan Blondedy. Ann Men avanse, kòman fè Giyou. son timoun piti? M ye m poko menm gen 30 an. Bon. Ebyen, ok. On moun ki te ka manman m. Mwen di w sa ankò, son granmoun ki fon dezòd. Vòlè pa janm gen pase mèt. Epi Doc Smith monte volim.